Madam e mesye, bonjou, bonswa. Depi l fè lè sa, se emisyon pa nou an ki antre lakay nou. Emisyon Gad Figi n avèk sèvitè nou, Nelson Wallace, ti nèg Kenskòf la, yèp yèp. Jodi a, avèk nominasyon madam Hyppolite Manigat pou fè pati konsèy de tranzisyon an, vin montre nou kiyès ki klas politik sa. Fanm k ap fè politik nan peyi sa, Ayiti, montre nou ki moun yo ye. Montre nou se pa moun k ap travay o pwofi peyi vre. Moun sa yo pa vle kriz la rezoud. Yo plis vle kriz la pèsiste paske l sanble fè enterè yo, paske l sanble bon pou yo. M sonje lavèy 7 fevriye, swadizan tout moun t ap di manda prezidan Jovenel Moïse fini. Madam Milan Maniga sa jodi a ou wè y ap detwi a la te yon dye pou yo. Paske yo te bezwen l fè entèprete, yo t ap rele l agoch adwat pou entèprete atik nan konstitisyon an pou yo. Depi l pale se te kòmsi se de Bondye yon Jezi t pale. Kounye a pou wè se menm moun sa yo k ap choute sou li, ki gentan ap swete echèk li. Paske yo nome l nan yon pòs pou wè kòman yo ka jwenn yon solisyon avèk kriz sa ki twò pèsiste la, ki twò dire. Jounen jodi a l gentan se demon tout moun. Pandan se tan, avan li te Dye pou yo. Fanm ak nèg k ap fè politik nan peyi sa, pèp la wè nou, pèp la wè anba nou. Li wè ki kote n kanpe. Li wè n pa janm nan enterè l vrèman. Lè yon nèg w ap fè politik, yon fanm w ap fè politik, fò w ka konstate feblès ou avèk fòs ou. Si nou fè tout tan sa n ap batay avèk Ariel, malgre l pa p regle anyen serye la, men nou devan yon fèt akonpli. Nou fè yon pakèt tan n ap batay avè l la, nou pa ka jete l, nou pa ka retire l sou pouvwa a. Si n pa ka jete l, si n renmen peyi a vre, se asepte kopere ansanm avè l pou n jwenn solisyon pou peyi a paske nou di l renmen peyi, paske nou di nou renmen Ayiti cheri. Nou tout panse se nou menm ki gen solisyon avèk kriz la. Kòmsi nou gen yon bagèt majik nan men nou pou n jwenn solisyon an. Ki se yon manti. Ki pa yon verite. Vi anplè kriz sa pran la, se nou tout ki pou met tèt ansanm, pa gen moun ki genyen solisyon an nan men yo. Se tout moun ki pou met tèt ansanm. Mete egoyis de kote, mete espri patizannri de kote pou n jwenn solisyon an. Paske nou tout n ap defann yon sèl kòz swadizan. Paske nou tout di nou renmen Ayiti sa a. Èske n pa pran konsyans de sa k ap pase la? Tout kote peyi a gansterize. Moun pa ka mache. Moun pa ka manje. Tout jèn, tout moun nan peyi sa, yo wè pou yo jwenn yon alemye, se kouri kite peyi a. Se al nan yon lòt peyi pou yo wè si yo ka resi vi yo. Paske yo wè nan peyi kote yo fèt la, la kote kòd lonbrit yo antere a, la pa gen solisyon pou yo, pa gen yon alemye pou yo. Nan moman n ap pale la, se yon veritab lanfè. Hein? Fòk nou jwenn yon solisyon. Fòk nou asepte kopere. Plis tan nou fè n ap goumen la, se plis tan Ariel ap fè plis tan sou pouvwa. Paske nou pa gen mwayen politik pou n jete l. Nou pa gen sifizamman de fòs pou n retire l sou pouvwa. Paske nou chak gen yon bagay nan tèt nou. Nou chak gen yon moun nou vle mete prezidan. Nou chak ap fè yon akò. Akò sa a, se pa o pwofi peyi non. Se o pwofi de chak klan pa nou. o pwofi de bòs nou, o pwofi de tonton blan pa nou, paske nou chak gen blan pa nou dèyè nou. Men kiyès k ap peye konsekans la? Se pèp la. Paske pèp la se mal sele, se li menm k ap toujou foule, se li menm k ap toujou anba. Kèlkeswa pwoblèm ki gen Ayiti la, nou manje. Moun sa yo manje. Pitit yo al lekòl nan lòt peyi. Y ap woule bèl machin. Yo toujou jwenn gaz pou yo met nan machin yo. Kèlkeswa pri gaz la ap vann, yo ka achte l. Men pèp la ap toujou nan benyen chen, ap toujou bay mizè tete. Alò se la nou renmen pèp la? Se la n ap klewonnen nan tout radyo, televizyon, nou renmen pèp sa? Se pa vrè. Se nou k kenbe l nan mizè, se nou k mete l nan mizè, se nou menm ki lakoz li nan mizè. Se nou menm ki lakoz li nan ensekirite sa, li nan grangou a la. Poukisa n pa pran konsyans pou n chache rezoud kriz sa la ki twò dire? Pèp la santi l about. Pèp la santi l sanzespwa. Pèp la santi l ozabwa. Alò nou panse, pèp la kounye a, nan moman nou ye la, pèp ayisyen bezwen yon sèl bagay. Se jwenn mwayen pou l sikile. Li pa bezwen konn kiyès k ap fè l. Se jwenn pou gang pa gansterize yo, gang pa fè yo kouri kite ti kay yo konstwi a. Yo te pase anpil mizè yo.